N ap di yon gwo bonjou oubyen bonswa avèk tout konpatriyòt nou yo, sa pral depann de lè ke w ap tande nou la. E jodi a n ap fè swivi avèk seri de videyo ke nou genyen pou nou aprann ou kòman pou peye yon fakti dlo, kouran, entènèt, elatriye. E n ap pati. E jodi a m ap fè yon egzanp sou iPad mwen. Ou menm ou te ka fè l sou telefòn ou, de menm sou yon tablèt. Depi w gen aplikasyon bank ou a sou aparèy la, w ap jis ale la, pa egzanp, nan egzanp sa m ap montre w, w ale la, w ap pral seña a, oubyen sa yo rele modpas la. Apre sa w ap rantre. La a ke m gen tout enfòmasyon de kont mwen an ki devan m la. M ap klike nan 4 ti ba sa a. Ok, la yo ban mwen tout opsyon. Pa egzanp, se peye m prale, m prale la, nan Pagamentos. Gen yon jan ki fasil lè w gen telefòn ki entèlijan. La a, yo di m Leitor Código de Barras. Sa vle di, m apral li kòd bar la. M te ka tou pran l manyèl, m te kapab ekri l. Lè sa a, l ap pran m plis tan. M ap pran Leitor Código de Barra pou pi fasil, rapid. Nan telefòn mwen an, ok, ou wè, kounye a la m pral chèche Código de Barra, m ap wè si m ap kapab pran l. Egzakteman. Otomatikman, li li l. Kounye a yo di m pou m kontinye. Yo mande m kòman m ap fè peyman an. M pa gen pwoblèm, m ap di débito em conta corrente. Sa vle di y ap pran lajan nan kont kouran. M ap mete dat la ki se jodi an, ki se dènye jou mwen genyen pou m peye fakti sa. Ok, w ap wè yo di m, yo ban m enfòmasyon, yo di m, e DAE, ki se depatman do débito corrente. Kounye a la, yo pral ban mwen yon espas pou m mete nimewo katon. Yo pral ban w espas pou mete yon nimewo katon ke w genyen an. Sa se bank lan ankò, lè w te al kreye kont lan, y ap di w pou bay yon 6 nimewo. Sa se jeneralman lè w ap achte sou entènèt, lè w ap achte nan lòt aktivite, w ap bezwen nimewo sa. Mwen pral fè yon ti poz videyo a, epitou m ap mete seña 6 nimewo m nan, epitou w ap wè dirèkteman kont mwen ap peye. Ok, n ap retounen avè w. Mwen mete, pa egzanp, 6 nimewo a, epitou m ap fè konfime. Otomatikman m fè konfime, w ap wè, yo di m tranzaksyon m nan li fèt avèk siksè, pa vre? Tranzaksyon m nan li efektif. Kounye a, pa egzanp, si m vle fè yon lòt, si m vle peye yon lòt kont oubyen yon lòt fakti, m ap fè novo pagamento. Kòm jodi a mwen p ap peye lòt kont, m ap fè salva ou compartilhar. Sa vle di m ap sovgade l a nenpòt kèl moman ke m ta vle gen yon prèv. Si m vle, m kapab sovgade l an PDF. M ap sovgade l an PDF, epitou m ap tou voye l nan yon bwat ke m genyen. Pa egzanp, m ka sere l nan Messenger pou pi fasil, oubyen m voye l nan email, m ka voye l bay nenpòt lòt moun. M ap gade l nan Messenger. Gerlens Doriscar. Ok, mwen voye dokiman sa bay Gerlens Doriscar. Se yon jan ke mwen gade dokiman m yo. Pou si ta gen yon reklamasyon, mwen menm m konnen mwen gade dokiman sa yon kote. E n ap di w mèsi pou atansyon w. Se te non pa m se Guerlynx Dorisca ki ap vini yon seri de videyo pou ou, ou menm sitou k ap viv nan Brezil oubyen deyò Brezil tou, kote ke teknoloji ap fè la une, ou pa bezwen pran yon 2 3 zèdtan al pran liy pou ou peye yon fakti kèlkonk. E egzanp sa ke nou bay la, li valab pou tout, pou nenpòt lòt fakti ke ou ta chwazi peye sou kont ou. E n ap mande w, e jan de seri de videyo sa yo, n ap mete yo sou YouTube pou ou, ou kapab al gade yo, ou revize, jiskaske ou kapab fè tout afè w pou kò w nan telefòn ou san ke w pa bezwen al nan bank, ou pa bezwen al pran liy pou w kapab fè yon seri de tranzaksyon. E n ap di w, jodi an n ap mete fen avèk ti pati sa. E ou menm ki kapab enskri nan kanal nou, n ap di w byenveni. Pataje videyo sa yo avèk zanmi w, frè w ki ou ta renmen yo amelyore lavi yo. Mèsi. Tchaw!